Sa k ap fèt, sa k ap fèt, ou sou chanèl pa w la, Twist Promo. Ou renmen travay la? Ebyen abòne, kòmante, like epi pataje videyo sa. Bob Kayou di li pa vle moun derespekte mizik li. Li te live li pale de Franco Love. Ann al gade on ti pati nan live la. Men menm mwen pa yon talan ki depase konfime. Ebyen, menm kote a misye pase kaka, misye fè mizik lan. Zò baz, m nan yon live baz mwen, m nan yon live man, what up G? What the fuck? Ayisyen san prensip man. Nèg la wè m nan live l ap bat vit mwen pou l mande m fè foto. E konsa w tande Bob Caro maledve, Bob Caro fou, Bob Caro tèt jan. Yo, fucking respè pa m nan fò m jwenn li tou G. So m pa engra. M renmen mizik, m pa vle moun derespekte mizik mwen. Menm jan w ouvè bouch ou di m nan inbox ou a, ou di ke nou konn pale ansanm m gen WhatsApp ou. Ou konn sa, ou konn sa, ou konn sa Franco Love fè? Nou konnen mwen lè m ap pale, m ap pase otou e m ap tounen nan sant lan. Franco Love avè m nan yè. Nou salye, nou pale. Apre 3 jou mwen menm avèk Franco Love e Fantom nou chita anndan bagay lan n ap trip. Epi apre yon jou konn sa Franco Love fè, l monte l fè yon live, l ap pot konsèy pou mwen, l pote l live. M di men sa m panse. Jounen jodi a vin pa gen zanmi akoz de rezo sosyo. Men se pa pou otan kòmsi m gen pwoblèm a nèg la, Vin pa gen sekrè akoz de rezo sosyo. Non. Franco Love te ka tou di m. Mezanmi. Pa konfonn. Bob Kayou. Men sa pou fè, men sa pou fè, men sa pou fè, men pèsonaj moun yo renmen, men sa moun yo renmen. Ebyen li monte l fè yon live, ou konn sa l di? Yo pran, yo pran e kolonèl plis o serye ke Bob Kayou. Lè w pran mo sa byen, misye minimize kolonèl. Sa vle di kolonèl se yon moun ki konsa konsa, yo pa t dwe ba l. Kòmsi w wè sa m ap di w? Li di yo pran kolonèl o serye ke Bob Kayou. E jounen jodi a, kolonèl jwenn pi bèl kontra ke Bob Kayou. E chak yon moun konpare m a kolonèl, ou konn sa k fè m pa fache? Se paske kolonèl se yon moun menm jan ak tout moun. Kolonèl se yon nèg ki goumen pou l sot nan yon geto pou l met tèt li nan nivo ke l met tèt li a la jodi a. Bwavo pou kolonèl. Bwavo pou chak grenn nèg ki gen yon vizyon, ki goumen pou l sot tèt li nan geto a san l pa al kenbe zam pou l tiye moun, pou l fè kòb, san l pa chwazi antre al pandye kò l nan yon doum pou yo ba l kòb. M bwavo pou chak grenn nèg ki chwazi vann tèt yo yon fason pou met tèt yo deyò. M di men sa m panse epi m fè yon rale. Men se pa pou otan kòmsi m gen pwoblèm a nèg la, kòmsi m rayi nèg la. Non! Mwen pa vle nou konfonn bagay yo mezanmi. Pa konfonn bagay yo. Pa konfonn bagay yo. Lè m al nan kesyon de yon moun, kisa m panse? Lè yo mande yon moun kisa l panse, li di kisa l panse, epi li fè rale, li di bon, Men sa, men sa, men sa, men sa, men sa. Men hey. M pa gen a nèg la men. Oh, kisa m gen a nèg? M pa gen a nèg la non men. Bob Kayou di konsa ke mwen bagay, m te wè avè pou sa m pa di. Non, se yon kesyon yo te poze m. Ase souvan lè m pale bagay yo mesye, se kesyon yo poze m. Se pa kòmsi se yon moun ki se leve m leve. Yo poze m yon kesyon, m fè pase yon bèl mesaj. Di an, mizik fè m gran. M fèt nan yon fanmi ki pa gen anyen ditou. Jounen jodi a, m se moun lè m nan lari, polisye ap goumen pou fè foto avè m, bandi renmen m, tout kalite moun, tout moun. Menm moun ki nan mond espirityèl, like, moun ki legliz lè yo wè m, yo kontan, yo di sof ke nou ta renmen w vin jwenn Bondye, nou ta bagay, men nou renmen travay w ap fè a, ou trè pozitif nan sa w ap fè a. Enben, jounen jodi a, se mizik ki fè m tout moun sa. M pa vle pèsòn pale mal de mizik mwen. M pa vle pèsòn derespekte mizik mwen. Paske mizik fè m moun. Mizik fè moun ban m respè. Mizik fè m chita kote m pa t dwe chita. Mizik fè de moun ban m akolad ke moun m pa t janm espere. Menm nan, menm yon fwa pou ki ta di m sali. So m pa engra. M renmen mizik. M pa vle moun derespekte mizik mwen. Queen nan ki ekri m ki di m, Yo, kòman w ye? Sa va? M di l sali, bagay nou pale. Epi li di m konsa, Yo, Kayou! M renmen vibe ou yo, m renmen sa w fè, m renmen bagay yo, m renmen travay ou yo. Ou konnen rèv mwen se fè yon mizik? Premye bagay m reponn manzè mwen di l, Èske ou menm ou konn fè mizik deja? Èske w konn chante? Li di m non, li pa konn chante. Ban m pake byen, eskize, ban m yon segond, please. Nèg yo fon pakin kole konsa, lè moun ap sòti l kraze machin yo la, n ap remèt yo l? M ap tou clash nou mwen menm. Yo, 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 yo. E ban m kontinye pawòl lan. E pi, menm kote an, Menm kote an, mwen di dam nan konsa, pa gen pwoblèm. Èske w konn chante? Li di m pa konn chante. Menm mizik moun m pa pran, m pa janm fredone. M poko janm fredone yon mizik. Men rèv mwen se chante yon mizik. Se rèv mwen. Se youn nan bagay mwen, se rèv mwen toutan. M toujou anvi atis, m vle chante. Men bon m di nou yon bagay. Mwen menm lè m te kòmanse fè mizik, m pa t janm jwenn pèsòn ki te kanpe ki te di, yo, Kayou, ou konn sa k pase? Ban m kenbe men w pou w avanse, ban m kenbe men w pou m mete w la. M pa t jwenn pèsòn oryante m. Men jounen jodi an, si Bondye ban m yon vizibilite, se nòmal pou m pataje l avèk kèlke grenn moun ki anvi vann tèt yo sou le mache. But, dam nan se yon moun menm jan avè m. E se yon mère de famille. Fi a gen pitit. Fi a li menm, li gen biznis li l ap fè nan Miami, se vre. Men andeyò de mizik lan, li di l bezwen yon bagay. Li bezwen yon bagay pou l met avè l. Mizik se pa moun ki pi konn fè l yo k ap triyonfe Ayiti. Etazini e pa moun ki pi konn fè mizik k ap triyonfe. Se moun ki gen plis kolòn nan, se moun ki gen plis prensip lan, se moun ki respekte sa ke li menm l antreprann nan. Konprann byen sa m ap di an. Lè li menm li di m konsa li vle fè yon mizik, li ta renmen fè yon mizik ansanm avè m. Epi menm, menm kote a menn, mwen di konsa ke pa gen pwoblèm, e m ta renmen tande w k ap chante. Li di woy m ap wont. Li di ann fè bagay la, m bezwen fè l, m bezwen fè l. M di ok, men sa w ap fè. Premye bagay, m ap fè enstrimantal lan, m ap voye ba ou. M ap chante mizik lan konplè. M ap chante pati pa m nan ki an premye. Pati pa w lan, m ap tou chante l nan sans ou. Sa vle di tout pawòl yo m tou mete yo feminen. M chante mizik lan, m voye l ba li, m di w dezyèm pati an se pou ou. Aprann li nèt. Epi kounye a la, dè ke ou Sendomeng, fè m konnen m ap moute vin jwenn ou pou nou jere sa. Men avan sa mwen menm mwen te fè mizik lan nan Osawonn. Nan bouk chanpay petyonvil osaonn se yon studio ki bay bon kòmsi yow kalite mizik nèg yo bon kalite travay nèg yo bon e m te di bon m al fè l la men mwen pran vwa osaonn vwa pa m nan mwen voye scratch lan bay manzè mwen di demwazèl mwen di dam nan mete vwa paw e aprann li epi lè nou rive sendomeng na mete vwa pa paw la epi de la tou madam nan di m konsa. Pa gen pwoblèm. Men, mwen vin kite Ayiti m monte Sendomeng pou afè videyo an. Dam nan di m l ap antre pou m vin jwenn li. Epi mwen menm mwen monte m al jwenn dam nan. Men Olikes ki se mayestwo nan Osawonn, m ap tiye tèt rele pou ban m pwojè ke m te met vwa a. Pou l voye l ban mwen avèk tout enstrimantal lan. Grèg Promo nou salye w. Tande bagay yo byen. Epi Grèg, e, menm kote a Olikes li menm mwen te di pou l ban m. M di Olikes, fòk ou ban m pwojè m te mete scratch lan. Voye l pou mwen pou m pou m ka kenbe enstrimantal lan, pou m fè dam nan mete vwa pa l la. Epi, Olikes di m a monchè granpè m mouri, m pa gen tan m pa al nan estidyo a ditou, tèt mwen cho, mwen k ap fè tout monte desann li, ou konnen l pa gen moun ki isi, se mwen ki isi. M di yo, Olikes, men dam nan vini, mwen bezwen fè mizik, mwen bezwen fè videyo an, ann jere sa. Olikes di m li pa ka fè anyen pou mwen. Epi la a tou mwen menm m ale Sendomeng, Mwen gen yon patnè ki rele Masif, Masif Beat, ki konn travay ansanm avèk Fantom, ki t ap travay nan Tapajè Records. Depi Ayiti m konn travay avèk Masif, m konn kalite travay Masif, m konn Masif se yon nèg ki rèd. Men avèk letan tout moun ka chanje, Masif vin paranòy. Epi mwen menm, vini m vini, ou wè nan lavi mezanmi, m ap di nou yon grenn bagay la pou nou tou kenbe l nan tèt nou. Pa janm souzestime pèsòn nan lavi a. Toujou kwè nan moun, toujou kwè nan fiti yon moun gen anndan tèt li. Depi wè se yon bagay moun nan vize, li vle travay, li vle atenn yon objektif, si w ka ba l lebwa, ba li l. Pase avèk letan ou pa janm konnen si moun sa pap vin, li pap vin nan somè a but se ou menm ou pral bezwen l. Ou nouvo sou chanèl la, pa kitel si w pa abòne, kòmante, like epi pataje videyo sa bay on zanmi w, on fanmi w. Se meyè fason ou ka sipòte nou. Pa bliye klike sou ti klòch la pou ka premye moun ki wè videyo nou yo lè yo lage.